Epi kounye a l ap di m konsa ke li te fè yon revelasyon sou peyi nou Ayiti. Li wè ke se nan peyi l li ye. Epi li wè se yon gran mach k ap fèt. Epi pandan mach la ap fèt la, anpil moun, yon foul moun. Epi kounye a la li wè se drapo Ayiti a, yo leve byen wo. Epi kounye a la, li di konsa, epi yo di konsa, ou wè drapo sa a ki byen wo a la a, se tout lemond antye nèt wi ki wè l la a. Li di, a se pa vre, m pa kwè bagay sa. Epi, li di pou m ta kwè se tout lemond antye ki wè l, fò se 4 drapo konsa pou yo ta leve, pase on sèl drapo a pa sifi e pou yo ta, pou tout mond la ta wè l, e tou, e 4 drapo a pou yo ta leve a, fò chak ta nan yon direksyon, tankou nò, le nò, le sid, lès e lwès. Nan 4 pwen kadino yo fò ta gon drapo. Epi moun nan di, bon, si se nan jan sa w bezwen, n ap mete l nan jan sa, moun ki pote drapo a. Men l pa janm wè moun ki pote drapo a. Epi kounye a la, moun nan vire chak pwent drapo a nan sans li di l la. Epi moun nan di, kounye a la w satisfè? Kounye a moun nan di, se tout, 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 tout mond la nèt an jeneral ki ap gade drapo sa a la ki leve a. Epi kounye a la, lè l ap pote kiryozite pou l wè moun nan ki pote drapo a, li pa janm wè l. Apre sa, li vin wè moun nan tonbe, ki te pote drapo a, moun nan tonbe, men drapo a pa tonbe non. Lè l panche pou l gade moun nan, li pa wè moun nan, men li wè moun nan, se avèk koulè drapo a toujou, drapo ayisyen an, li wè moun nan abiye. Epi kounye a la, nan menm revelasyon an, li wè yon sèl gwo papa echèl! Li poko janm wè echèl sa nan vi l depi l fèt. Echèl la long, li gwo. Epi kounye a la, pwent echèl la ap flote nan syèl la, epi yon lòt pwent echèl la menm touche tè a. Epi se konsa li wè yon pakèt zanj, li wè yon pakèt zanj k ap desann sot nan syèl la vin sou tè a, k ap sot sou tè a al nan syèl la, tankou lè ti desen anime yo ap fè mouvman rapid rapid la, se konsa l wè. Epi m di, O! Gad gwosè yon revelasyon Kreyatè a ba ou! Kounye a, li di konsa, E vre, m di ou kwè w konprann revelasyon sa. M di, a, wè moun pa rayi moun pou sa l ye non. M di, gade, mwen menm m pa konn fè bèl revelasyon sa yo. Gade jan Kreyatè a fè w fè yon bèl. Alò, ou pa vle kite katolik. Ou wè jan l sèvi avè w, jan l renmen w, ou p ap kite katolik. M di ou kwè w konprann revelasyon an. Epi, m di konsa, se echèl la ou wè. Ki longè sa a w ap di ou wè ki ou poko janm wè depi w egziste a, yon pwent li nan syèl la, yon pwent li bat sou tè a? Se echèl pè Jakòb la wi. M di gade Kreyatè a fè l wè echèl pè Jakòb te wè a. Epi kounye a la konsa m di l. Epi kounye a lè frè Do di m al nan Ezayi chapit 11 vèsè 11 a kontinye, w ap wè y ap pale w gen yon drapo ki gen pou leve nan dènye tan nan rasanbleman an, pèp Izrayèl la. Se pa lòt drapo l wè a, se drapo sa y ap pale nan Ezayi a, se li menm drapo pa nou Ayiti, drapo ayisyen an. Gade depi m fin tande revelasyon sa, m pa menm moun nan ankò. Ebyen se konsa Kreyatè a li menm, li renmen pèp ayisyen, se konsa tè sa ki rele tè Ayiti a, se yon tè ki pote non l li ye, li genyen plan pou peyi sa, li gen pou l leve pèp sa, peyi sa ke y ap meprize, y ap imilye, y ap maltrete. Rete avèk le Trè-Wo. Shalom, shalom.